Hey guys, welcome to your channel, Pale Anglè San Pwoblèm. Today we're gonna talk about different ways to say you don't understand or to repeat a sentence in English. Byenveni nan chanèl mwen an ki se Pale Anglè San Pwoblèm. Jodi a nou pral pale plizyè fason ke nou kapab di nou pa konprann oubyen repete yon fraz pou nou lè n ap pale anglè. E nou konnen ke pale yon lang se nòmal, nou gen dwa yon natif epi nou gen dwa gen yon bagay ke nou pa tande, li toujou enpòtan pou nou di nou pa konprann oubyen repete pou nou. Ebyen jodi a nou pral aprann sa ansanm. So n ap pran yon ti poz e n ap tounen touswit. Pou moun ki pa konnen kijan pou nou abòne, se yon bagay ki fasil. Nou prale anba videyo a, lè nou fin gade l, pandan nou sou YouTube la, n ap peze bouton wouj ki make souscrire oubyen abòne a. Sa depan ki lang telefòn ou an ye. Epi, lè nou fin peze l, pa bliye klike sou ti klòch ki anlè a pou nou aktive l. Lè li aktive, n ap wè gen 2 ti ba ki ap parèt sou chak kote l. Si nou pa fè sa, nou p ap janm jwenn nouvo videyo m yo. Epi n ap like, n ap kite yon kòmantè pozitif e n ap pataje. Pa bliye se gratis pou nou abòne, ou pa peye lajan pou sa. Lè ou fè sa, li ede w avanse entèlektyèlman avèk chanèl mwen an ki se yon chanèl ki gen tout sa ki pozitif. Pa bliye gade videyo a jiska lafen pou nou pa pèdi tout sa ki enpòtan ke nou pral di yo. Mèsi pou konpreyansyon nou. Hey guys, nou retounen aprè poz la. Ebyen jodi a nou pral di w plizyè fason, jan nou te di w la, lè w ap pale ak yon moun an anglè pou mande l repete pou nou oubyen pou di l ke ou pa konprann. Ok, san pran plis tan, n ap kòmanse. Yonn nan premye fason ke nou kapab di sa, nou kapab di, Excuse me, could you repeat this again? Excuse me, could you repeat this again? Ok, la ou di moun nan, eskize m, ou kapab repete sa w di a pou mwen ankò? Ok, la, lè l ap pale avè w, ou pa tande sa l ap di a, ou ka di l repete pou ou ankò. Ok, yonn nan fason ke nou kapab di nou pa konprann an anglè, anpil moun konnen I don't understand. Ok, bon, li se yon fòm kòrèk, nou kapab di sa, men ameriken an gen yon lòt fason ke li konn itilize lè l ap di sa. Li gen dwa pa, ou pa tande l di I don't understand, ou ka tande l di I don't get it. Ok, I don't get it. Sa vle di ke ou pa konprann, ok? Ou kapab itilize tou de, ou kapab di I don't understand, ou kapab di tou I don't get it. Ok? E gen yon lòt fason ke nou kapab di nou pa konprann, nou kapab di I don't catch that. Ok? I don't catch that. Sa vle di ke nou pa konprann. Oubyen tou, nou gen dwa di tou, I don't catch what you said. Ok? I don't catch what you said. Ok? Mwen pa konprann sa w di a. Ok? Tout sa yo se fason ki enpòtan lè w ap pale anglè. Ok? Ou ka pale a moun nan tou, ou di l, What did you say? Pandan ke l ap pale avè w la, epi ou gen dwa pa tande. Epi ou di l, What did you say? Ok, kisa w te di la? Ok, kisa w te di la? What did you say? Ok, ou gen dwa pale a moun nan tou, ou kapab di l, What was that? Pandan w ap pale avè l la, epi gen yon bagay ou pa tande, ou di l, What was that? Sa vle di ou pa konprann kisa w sot di la. What was that? What was that? Ok. E genyen tou, pandan w ap pale a moun nan, ou gen dwa di l tou pou l repete pou ou. Ou kapab di l, Would you mind repeating that again? Ok? Would you mind repeating that again? Ok? Ou gen dwa ap pale a moun nan tou, epi ou wè l ap pale rapid, rapid, epi l pa janm pran yon ti poz. Ou kapab di l tou, Would you mind slowing down? Would you mind slowing down? Ok? Ou di moun nan, èske l ka fè yon ti pale pi dousman? Would you mind slowing down? Ok? Sa yo se anpil fason ke nou kapab di lè n ap pale a moun nan pou li, pou di l repete pou ou, oubyen tou pou di l ke ou pa konprann, oubyen ou kapab di l tou pou l yon ti jan pale tou dousman, ok? E gen yon fason tou moun nan gen dwa pale, li pale, li pa pale fò, ou kapab di l, would you mind speaking up a little bit? Would you mind speaking up a little bit? Ok? Would you mind speaking up a little bit? Sa vle di ou di moun nan, èske l ka fè yon ti pale pi fò? Ou konprann? Èske l ka fè yon ti pale pi fò? Ok? Tout sa yo se fason ki enpòtan pou nou pale avèk moun nan. Ok? Sa vle di ke nou gen dwa ap pale ak moun nan epi nou gen bagay ke nou pa konprann, nou pa tande. So nou itilize fòm sa yo pou nou menm, pou nou ka konprann, pou nou ka pouswiv avèk konvèsasyon ke nou gen avèk moun nan. Ok guys? Bon, mwen pa vle fè videyo a pi long, jis m panse ke anglè a se jis bit by bit, ok? Step by step, ok? Etap pa etap, nou kapab pwogrese. Se poutèt sa nou genyen kanal mwen an, channel mwen an ki la pou l ede nou nan anpil bagay k ap itil nou nan lavi kotidyèn nou, ok? So guys, it was a pleasure for me, ok? So m ap swete nou pase yon bòn aprèmidi oubyen yon bòn joune, sa depan kilè n ap gade videyo m nan, ok? Gen lòt bagay k ap vini, jis mwen vle nou rete konekte e konsa nou va aprann plis bagay, ok? So guys, see you later. Mèsi tout moun ki tap gadem se la nou rive nan fen videyo a pa bliye règ jwèt la chak videyo m nap gade si nou potko abòne nou ap fè sa epi lè nou fini nou ap like nou ap patajel se règ jwèt la epi envite zanmi nou sou chanèl la ki ta renmen pale anglè babay tout moun ret branche nap wè nan yon lòt videyo ki ap pi bèl mèsi se te Evenson.